Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Hi YouTube. Vwa m twò ba. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Ansanm de sou. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Hi YouTube. Yeah, jodi a vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Ri n ap ri, n ap kenbe intro sa nan videyo a. Paske li ri, so ri l tèlman parèt bèl. N ap wè, m pa t parèt tout mwen menm nan videyo an paske Reina tèlman parèt bèl, mwen menm n ap wè menm bab mwen pa fèt, sa vin fè figi m parèt vrèman anfle. So, e pa eskiz. So, kontinye ri, bèl, ou te bèl. Ou konnen w ap fè m wont. Yeah, so, nou ap di vin avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Ou poko abòne ansanm avè nou sou Instagram, pa bliye pou ka fè sa sou Instagram, non an se Marckendy Reina. Nou ap vrèman kontan si w follow nou, w ap ka ekri nou, w ap ka kòmante nan foto nou, w ap ka renmen foto nou, epi w ap wè nèg bote an pi plis toujou. Yeah, so aktyèlman la, li vrèman bonè, li bò zòn 6 è di maten yo, so rezon ki fè nou leve bonè konsa e paske nou prale Miami, nou pral vizite Miami pou premye fwa. Nou pa pral Miami, nou pral vwayaje, nou pral vwayaje, nou prale Miami, epi mwen madanm mwen vin pale chèlbè, tankou se vin li vin li vin. So, nou di moun yo, nou pral vwayaje kounye a la, an nou fè wout la ansanm avè nou, nou pral montre nou. Yeah, nou pa pral monte avyon, paske Miami, 3 èdtan ansanm avèk kote nou rete a, Orlando. Madanm mwen pè avyon. M still te anvi pran avyon, m still te anvi lwe machin, paske m te anvi sanble nèf, tankou al yon kote, pa ale a machin mwen, gen machin nèf, e pa depans. Madanm mwen pè avyon. Nenpòt lè nou ap vwayaje ansanm avè l, li tou, M pè avyon, but poukisa, poukisa ou wè men l, li fè men l nan koulèv. Tankou e konsa li avè m, tankou e menm k ap pilote avyon an. Sa n ap di moun yo, moun yo renmen di m, renmen di, n ap di moun yo. Gen plizyè ki kòmantè sa. So, se konsa, mwen vin gate avè l, fò m di, n ap di moun yo. Sa vle di, yeah, n ap di, wè, m ap di moun yo. Ok, m ap di, ok, m ap di moun yo, mwen gate sa fason m pale. M tèlman pale konsa, so mwen gate avè l, m ap di moun yo, ann swiv ansanm avè nou. Wè, w fè m pèdi videyo. Ok, ann swiv ansanm avè nou. Kijan vwayaj sa pral ye? Nou pral Miami, nou ret Florida. Anpil moun panse depi w ret Florida, w ret Miami. Non, nou ret Florida, nou still lwen ansanm avèk Miami. Nou pral travel. But pou Reina, nou pral fè nenpòt 4 èdtan nan wout la paske se mwen menm k ap kondwi. Yeah, Reina pral kondwi, li vle pran wout lokal, li pa vle al pran wout ki. M pa vle pran gwo bout highway, bagay. Yeah, li pè highway, so ann ale tout moun, a talè pou n kapab wè epi m gon a talè. So aktyèlman la guys, nou kanpe nan wout la pou nou kapab achte yon bagay pou nou manje. Nou still poko kite Orlando vrèman paske nou still poko nan vrè wout lan toujou akoz de traffic epi tou nou te kanpe pou nou kapab fè gaz. So kounya la nou pral dèyè yon bagay pou nou kapab manje. E sa te panse. Bon, jan mesye sa pran parking li, li parèt fasil wi. Yeah. Yeah, jan nou kapab tande kounya la, se Reina ki t ap pale. Reina, Reina fenk sot mennen, Reina fenk sot mennen m manje. Reina li, kounya n ap tèlman pale de parking, akoz ke li konn fè yon sèl parking. Rive, pran machin nan. Majorite moun Florida konn fè yon sèl parking. Sa se yon excuse. Ou te rete Brooklyn, ou al rete Philadelphia, ou te still kondwi depi nan kote sa yo a. Konprann so, Reina pa konn fè parking, kounya l sot manje, e Reina reyèl. M konn fè parking, m pa konn fè parking paralèl. Se sèl la sa ki vrè parking nan, lòt parking yo pa konte. Yeah, so nou ap di kounya nou pral pran wout lan pou nou ka ale, epi nou ap di, a talè tout moun, priye pou mwen m ka byen rive. Men w ap byen rive, poukisa w worry? Yeah, so nou nan wout lan, n ap tande Troubadou, driver Reina ap kondwi. Yeah, m ap tande Troubadou, m feel vrèman gran nèg. M pa konn pou tout moun, depi m ap tande Troubadou, li fè m panse a jou dimanch, li fè m panse ansanm avèk bon jan manje, konprann, so li fè m panse avèk peyi m. So, Reina ap kondwi, kounye la nou pa rete anpil tan pou nou kapab rive. Li deja kondwi pou plis ke 3 zèdtan wout lan, akoz ke nou pran wout lokal, li te bay li 4 èdtan. M gen dòmi, m still ap kondwi. Yeah, so nou va di, pou kounye a la, m poko vrèman feel safe a 100%, but, Ou pa feel safe toujou? Non, m pa feel safe, but, jan nou kapab wè la, Reina, li tèlman dwat, tankou li mete l seryez, depi talè a, premye fwa l ri. Li nan wout la, pa janm ri. M ap tande Troubadou, tèt li konsa. Te m retire kepi m, te m retire linèt mwen moun yo ka, tèt li konsa. Mwen gade, paske m nan bay strès wout la pou ou la. Yeah, yeah, so nou va di kounye a la, nou prèske rive, so, m ok kanmenm, li ap byen kondwi, m ap byen tande Troubadou, an di moun yo, m santi m gran nèg, m santi m anfòm, ann ale. Mizik sa te jenerasyon? Non. Mizik sa te mizik jenerasyon? Kiyès ki fè l? Black Parents. Wi. Wi. Mizik sa fèt an 1986. E la moun kenbe moun yo, wi. Mizik la fèt an 1986. Li di m wi, mizik la te jenerasyon. Mwen konnen mizik la, m pa ka inyore sa. Moun yo tout toujou kenbe w. Yo toujou di ou pa fèt an 97, wi. Bon, ki pwoblèm si w bay vrè laj ou? Ki pwoblèm ayisyen pou nou bay vrè laj nou? Men, m t konnen mizik la, so m di l li jenerasyon paske m konnen. An men jenerasyon w li ye wi. Si w fèt an 97. So m pi gran pase w. An? Si w pi gran pase m. Men, lè m te konn wè w te matant, m te konn rele w. Bon, ou bèl wi. Sanble w te ka fè yon bon ti taxi driver. Te fè yon taxi wi. M pase dèyè a pou m ka kondwi moun yo. Montre moun yo jan m chita. M pa pran swen mwen menm, m ap kraze tèt mwen la. Bèl ti taxi driver. Nou wè ki speed ke Reina fè, Reina reyèlman fè, vle m soti lakay mwen pou m pa tounen. Reina m pa feel konfòtab, Reina fè 81 sou wout lan, konprann? So, li vrèman bon driver. So, n ap di moun yo ede m priye, jan m di nou an, men figi l k ap fè pwopòz gwo driver sou yon wout. Fòk fokis wi, e pa sèlman fè speed lan, fòk gen kontwòl tou. To gen kontwòl? Ok. Jan n ka ap gade aktyèlman la, toujou di aktyèlman la. Mwen se ou mwen mèt fè sere dèyè m pa byen avè w. Premye sa m fè apèn mwen rive Miami, se fè bab mwen byen men nòmal, nou konprann cheve an li menm, cheve an pa nou pa jan la, bèl! Cheve an, sa k pase cheve an? Sa k pase cheve an? Non, nenpòt jan m ye, m still up. Gen moun, gen cheve la. M pa konnen, but m just renmen tèt mwen, m ta renmen a tèt mwen. W ap pale de nou pral nan otèl nou? M pa gen anyen m ap pale de li. M ap just gade nou. Avan m te di se de epav nou ye, n ap just montre yo tout sa nou fè. Yeah, n ap toujou montre yo. Enben, a talè. Men fò w di yo. Ok, tout moun yo, nou pral soti la kounya, nou pral. Nou deja nan lari, nou prale. Sot fè cheve m, kounya m rive. Sot fè cheve m. Ann kite moun yo wè, oubyen di. Ok, ann kite moun yo wè. Ou anvi anonse. Yeah, jan nou ka wè la, nou konn jan vibe lan ye, depi w rive Miami e bato l ye, so, aktyèlman la, nou nan taksi nou, nou pou n al nan bato ke nou lwe, ki ap tann nou, but fò w pran taksi pou w ka al jwenn li, paske li nan mitan lamè an, so, jan nou ka wè, ke nou, sa se driver nou, ki ap mennen, sa e kijan, pilòt, e pa pilòt non, m pa konnen, kaptenn nou, yeah, so. Etazini an se yon lòt vibe li ye. Sa bagay sa ye la? Yeah, so aktyèlman la nou nan plato an. Yeah, n ap di moun yo, nou vrèman dezole si nou pa t janm fè nou konnen sa, paske li te vrèman toujou, m di vrèman toujou, m gen seri de fason m pale, m pa konn ki lang m pale non. Ki sa w vle pale? Mwen anvi di moun yo, sa se te toujou yon sekrè ke nou te sere nou lontan, nou pa t janm vle di nou, se m montre tout kay la. M pa ka wè kay nou, si n montre sa se dèyè do lakay nou, nou fenk, nou pa achte l lontan, ou konprann, nou pa achte l lontan, but li vrèman klasik, nou vrèman renmen l, paske m santi m fè twòp tan nan kouri machin, pral kontre ansanm avèk moun, blokis, so, m just, m poko vle pran elikoptè, m just pran bato, konprann, just pran bato, jan nou ka wè la, n ap eseye l. N ap eseye l, nou ka wè sou kote yo la, konprann. Kote yo la pa gen okenn kay. Pa gen okenn kay sou kote yo, sèlman kay mwen. Kay mwen tèlman lwen, paske sa se lakou lakay nou. Dlo a wè a, nou, m pa mache sou tè ankò. M kite tè, sa e bagay, sa e bagay ki moun? Ay, bagay lèzòm. Nou kite estad tè sa a. Kounye a e sou dlo n mache, si yon moun ou bezwen pale ansanm avè m, mete w nan nivo dlo, pran bato l ye, nou pa nan machin ankò, lòt semèn nou pral pran elikoptè, se anlè n ap, se anlè, nou eseye avyon an deja wi, nou eseye elikoptè an tou, but nou poko tèlman renmen l, men bato an lè w sou li ou pa nan zoup, zoup. Men, imajine w, imajine w nou gen bato pou n al lakay nou. Ou sa vle di se, ou panse nou ap dòmi la? Kòman? Men se sa e bato nou pèp. So, epi ti, pip sa, jan nou kapab wè, pip sa, pip sa pa menm gen pri sou li, so mwen achte l, m renmen l, men l te yon jan twò cheap. Se yon pip, m pa menm anvi bay pri l, konprann? So, Ok guys, so aktyèlman la nou nan bato a jan nou kapab konstate, epi tou nou pral fè yon tou pou ou, pou kapab wè kijan anndan bato an ye. So sa se yon bato ke nou lwe pou nou kapab pase. Nou pa lwe l beb, nou achte l, ann fè ti djòlè sa. Nou achte l. Ok, sa se bato nou achte. Sa se premye nwit nou, nou pral dòmi nan bato an. Nou pral fè yon tou pou ou pou kapab wè kijan bato an sanble. Yeah, nou pral fè anpil bagay nan bato an. Premye fwa nou pral fè bagay nan bato, e pa sèks non mwen mean bagay. Paske anpil moun de Ayisyen yo se bagay yo panse fè bagay non. Premye fwa nou pral fè bagay nan bato. Gen granmoun k ap gade nou pa janm di bagay. Yeah, nou pa janm di bagay. Reina pral fè bagay nan bato ansanm avè m talè. So, nou di moun yo. Ann, nou pral fè tou lan pou nou kounya la, epi n ap montre nou tout rès bagay yo. Talè n ap montre nou. M pa ka konprann, kay nou tèlman lwen, m pa t panse si n te gen tout dlo sa pou de kay nou. Kay nou pa twò lwen ansanm avè nou la. A talè pou n ka montre nou rès aktivite. Talè montre moun yo tèt bato an. Yeah, nou ka kòmanse la. N ap montre nou deyò a, apre sa n ap montre. Wi, n ap fè la. Chita, chita, l pa janm kanpe de ale, l pè wi. M pa pè, be, bòt la se yon fil, se pa bagay ki ye nan dlo a sa. Non, an montre moun yo, dèyè a la, sa se kèk lòt ti bato n gen la, sa yo piti, sa yo n gen yo lontan, sa yo kèk lòt ti bato, sa e sou tèt li n ye, nou sonje, e sou sa yo te anvi al dekouvri Ayiti, n ap wè anlè a la, sa e la, sa e la penta, sa e bato la penta. Nou achte l, n ap retounen ansanm avè l, nou pral ouvri pwòp peyi pa nou. Kenbe w ouvè toujou. Fon ti vole nan dlo a. Fon ti vole nan dlo a. Wi! Li beautiful! Lè w sou bato, pa dwe pale kreyòl non pèp. Ou sipoze pale fransè. Je suis sur bateau maintenant. Je suis sur bateau. M di w m konn pale fransè ke ou. Ou pa ka pale kreyòl. C'est ma bateau. ka remèt sa. M pa di anyen, bat kò w. Ou wè gen lajan, e kounye a m vin konprann lè w gen lajan sa l vle di. M panse m ap kenbe l wi. Ye, n ap kenbe l. M renmen l. Li yon jan, se yon jan piti, but m panse m ap kenbe l. Yeah, nou pral eseye l, n ap di a talè, m pral eseye l kounye a. So, m panse, bay kòmantè nou, èske n panse m ka kenbe ti sa a oubyen m te ka achte yon pi gwo wi, but m feel sa a pou nou de an, li vle konfòtab. So, m panse. Pou nou twa, e Prince? Non, sa e pou nou menm. M ka achte yon pi gwo pou lè Prince ap la, konprann? But sa a, m panse m ka kenbe l. Paske m vle, moun nan bezwen kòb la epi m santi m renmen l, konprann? So. Se moun nan bezwen pou achte l? Yeah, so, m pa tèlman bezwen itilize l. Lè m just achte l, lè tankou m bezwen al fè makèt, nou fè l sou li. Si m bezwen fè yon ti peche, konprann? M renmen l. De ki peche w ap pale? Peche pwason oubyen? De ki peche? De ki peche w ap pale? Lè n bezwen fè yon ti peche, peche. Konbyen peche Bib la di? Bib la pale de pwason, e sèl, m pa sonje moun pwason te mòde a. Bon, sexy. Mèsi. M anvi al nan de peyi. M ta anvi al Jamaica. Tep sa e tankou m feel m te ka met yon pi bon, yon pi bon jwen anndan l. Avèk m ta anvi al Kolonbi. M pa konn kiyès m ap rive avè. M nan pyès peyi sa yo, Jamaica, Kolonbi. M tande yon mo. Be, sa pa lanbi, sa pa, sa son lanbi, pa vre? Sa son lanbi, yon kal lanbi, but li tou nèf. Sa pou nou. M poko fè pèse l. E sa pou ka sifle ladan? E menm sa, sa se kòn nan. Wi li ye, kòman li fè pa ka sifle? Akoz ke m poko fè pèse l, li tou nèf. Wè wè. Be, m serye. Fò l pèse la, pou l gon twou, kounye a. Vroutoutoutoutoutou. Oh, so pèse l, e lè sa van pap soti, kòman van ap soti? Van sipoze soti. Oh yeah? Non, jan fè. E ki jan fè konn sa? On se gran nèg li ye. Bon m di w, kòman pou yo fè kraze sa a pou tout li pa kraze? Y ap just koupe tèt lan, epi yo pral kraze l. A kisa y ap koupe tèt lan? Avèk nenpòt bagay ki ka koupe. Se yo p ap frape l? Ni y ap frape l. So se yon wòch li ye, li p ap frape, li p ap kraze fasil? Yeah, se yon wòch li ye. Yeah. L ap pran yon ti tan, but w ap abitye avèk lifestyle sa a. But, Yo tiye ti lanbi a, yo manje l, yo kite kal la. M pa manje lanbi. Lèzòm mechan. W ap gade m a manje. A ki je w panse m ap gade w? A ki je? A senkyèm je w.